Oh, Black Coffee di l renmen Kenya. Kenya pran chans ou. Mwen pa kou m pale bagay bootleg lè w ap di m ann al achte l. Poze dòt, tande ou twò cho. Sa m te di w ann al achte a? E pa sa w di m lè w di m ann ale? M di w ann ale. Ah. Al achte yon bèl ti fo kòk de tèt pou w met nan chanm ou anba zòrye w. Lè w pap fè anyen, gade ti pòno sou telefòn ou epi zzz, rete tè, retire larim vèt nan bouda w. Rete la, ben bon konsèy m ap ba ou wi. Kounye a talè w wè w vin maledve. Ou pa wè w pa ka pale a Kenya la? Depi w wè w pa nan gason w ap maledve. Ou ap, fò w sikile. Ah, mezanmi, li se wi. Se pou w janti menm jan a Florence. Ou pa wè Florence lè l ap pale a moun. Ah, mon amour. Mes amours. Li nan lèzòm, li gen boutlèg li, li gen vazlin li, li gen fo kòk de tèt li, li gen pla men bebe li, li gen ponyèt bebe li, li gen abrakam li, li gen tout bagay.